Bonjou, bonswa tout zanmi nou ki sou 2 pou plezi. Nou salye ou, sa depan de jan e mesaj la rive sou ou oubyen lè a. Se 2 pou plezi ki nan kay la, nou konn kiyès li ye deja, Maestro Nelis. N ap envite w avèk nouvo chanèl sa ki se Yaya Pitz. Ale abone avèk chanèl sa, nou pral jwenn bagay yo konsa konsa nan 2 pla men nou jan nou wè l la kounya. 2 pou plezi se rezo a. Nou pral montre w sa ki pase nan moman kowonaviris la nan Repiblik Dominikèn la kote menm lapolis ap pran kou mezanmi bagay yo nan pla men nou konsa. ¡Qué psicópata! En el mismo frente del cuartel. Lo explotó, ¿oíste? Lo explotó. Jan nou wè bagay yo la, jan nou tande yo a, se konsa l ye. Ann pa bliye nan Repiblik Dominikèn nan yo dekouvri yon nouvo medikaman pou kovid 19 an ki se kowonaviris. An nou gade kòman sa pral ye. An nou kontinye ansanm avèk bagay sa yo mezanmi k ap pase nan Repiblik Dominikèn nan. W ap gade kote ki gen yon bèf ki fèt, sa fè 3 jou oubyen 2 jou konsa. Ebyen li fèt avèk 2 tèt, 4 zòrèy. An nou tande kisa moun y ap di nou. Un becerro con dos cabezas. Esto es el fin del mundo. Esto es el final. Santo Padre. Señores, mira, uno se está jugando con las cosas, pero las cosas que están sucediendo ahora mismo es para uno sorprenderse, porque un animal recién nacido de 2 días con dos cabezas, un becerro. Y cuatro orejas y cuatro ojos. ¿Cómo cuatro ojos? Cuatro ojos, una cabeza normal. Ay, santo padre mío. Mira eso. Señores, mira, no se puede coger todo a risa. Pandan n ap jwe ansanm avèk bagay yo mezanmi, bagay yo serye, yo serye, mond lan deja fini. An nou gade nan yon lopital kote gen yon moun ki kanpe li pral temwanye kote yo gen yon mò, sa fè kèk jou yo pa jwenn moun pou ba yo okipasyon avèk mò sa. Nadie me da la cara. Lo que me mandan de un departamento a otro. Y el cadáver todavía está en la fecha que está en la casa y nadie se ha dirigido a mi familia ni a mí a decirnos nada. Esto es para que nos vayamos el pueblo completo a la calle, porque no es como dice el ministro de Salud, que hay prueba, que hay prueba. Yo tengo el cadáver en la casa, me lo voy a comer, lo voy a enterrar. Si hubiese un político, si es un funcionario, si es un deportista, si es un artista, de una vez todo el mundo hace, pero como es un pobre, no hacen nada. Y yo trabajo aquí en el Servicio Nacional de Salud y nadie me da la cara. Nadie. Mi nombre es Santa Acosta, para que lo sepan, y trabajo en el Mocoso Puello. 16 años sirviéndole al país, 16 años. Y no encuentro quien me resuelva el problema de mi familia. Esto es injusto lo que estamos viviendo. Se jan nou tande bagay yo la mezanmi, se pa sèlman Ayiti dèfwa nou konn wè bagay yo terib, sinon aletranje yo tou dèfwa bagay yo konn terib, se sa dam lan sot di la. Rete branche ke 2 pou plèzi ap toujou pote pou nou paske 2 pou plèzi li se rezo pa w la.